An janvye 2018, se yon rezolisyon m oblije pran Konsèy dè minis. Depi se kote gouvènman Alder achte asfat, yo bloke l. An janvye, m di, bon, oke, bon, nou pa gen pwoblèm. Kòm mwen wè asfat la, nou wè l nan tout peyi a, pa gen pwoblèm. Nou pran yon rezolisyon an Konsèy dè minis, tout minis siyen, nou di dorenavan, depi yon asfat vin nan peyi a, se Leta sèlman ki gen dwa kòmande asfat. Epi menm kote a, gon asfat ki rive, baw! Sele poze sou li. Asfat la pase yon mwa anba sele. Menm, nou konnen, sèvis entèlijans mwen ak ransèyman pa m ap mache, chak jou m pran nouvèl, gwo demach ap fèt kot minis finans. Gon dènye demach ki fèt, minis finans lan di gade, si w bezwen asfat la, mon frè, al kote premye minis lan. Misye di m non! Sa e gran nèg la, non, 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 m t al kot premye minis lan deja. Misye di, monchè, m al kot prezidan. Misye di non, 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 pa pale m bagay konsa. Apre 42 jou ke asfat la bloke, mwen gen yon zanmi ki, bon, nou konn bagay yo. Pase pa pou di m, prezidan, monchè, gon pwoblèm, paske gon kontra ke yon konpayi gen la, li pa ka fonksyone paske asfat li bloke, men lèt ke l ekri, ke Leta ayisyen ap penalize l. M di, penalize Leta pou kisa? Misye di, non, Leta bloke asfat la. M di, ki asfat li ye? Li di, yon asfat ke yo kòmande. M di, pot fakti a ban mwen. Fakti a fè 8 jou li pa ka rive vin jwenn mwen. Paske m ap mande achte asfat depi 8 mwa m pa jwenn. Fò m wè ki bò l soti. Se pa sou Mas oubyen nan lalin asfat la soti. Kon yo pote fakti a, asfat ke yo, Leta, fò m di nou, pou nou konprann ke nou te gentan achte petèt 200 000 galon a 3 dola 85 pa galon. 200 000 galon, sa vle di, menm asfat sa a, mwen wè sou fakti a, moun nan, y achte l a 1 dola 27. Sa vle di, moun nan fè 2 dola 50, 2 dola 48 sou chak galon asfat. Sa vle di, Leta ki bezwen 1 milyon galon asfat pa mwa, sa t ap fè, se 2,48 miltipliye pa 1 milyon, sa fè 2 480 000 dola yon grenn moun t ap fè chak mwa. Pa vre? Men pwoblèm peyi a. Sa vle di moun sa a kounye a, ou deside ou di monchè fon kanpe, ou pa ka fè kòb sa a. Fò Leta, se sa w tande a prezidan an, bon pou mouri. Men pwoblèm peyi a. M vle pou nou konprann pati sa a trè byen, paske jodi a, apre rezilta ke n ap bay, fò n kòmanse pale. Paske jan bagay la ye a, li grav anpil, anpil, anpil. Anpil, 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 anpil. Pwoblèm de monopòl, pwoblèm de sirfaktirasyon, pwoblèm de trafik denfliyans, lit denterè, yo grav anpil anndan Leta. Mwen te vle fè ti pale sa avèk nou sou jan nou wè ke Leta a jodi a, pwoblèm ke nou genyen pou nou rive mete l o sèvis pèp la tout bon vre. Nou sot gade nan videyo 30 minit lan la, nan Vale de Latibonit, nou tande sou rezo sosyo, pa gen anyen k ap fèt nan vale a. E poutan, Vale Latibonit, lè nou rive, an me 2017, nou konstwi plis pase 242 kilomèt ant wout e pwoteksyon bèj. Gen moun ki nan vale ak la, sa vle di lè w fin ou netwaye yon kanal, fò w fè bèj yo, fò w fè wout sou kote bèj yo tou. Nou travay, nou mete 12 kowoperativ, kowoperativ la kisa l ye? Paske moun yo nan vale a, moun nan gen yon katè, sa vle di li gen 2500 mèt kare, epi l travay li pou kont li. Nou fè yo tout met tèt yo ansanm. Chak tan yon blòk reyini 500 ekta tè, nou di w, nou sibvansyone w 5 traktè agrikòl. Sa vle di, Leta ba w 5 traktè pou laboure tè yo, e Leta sibvansyone, ou sot tande misye sot di sa la tou, angrè a, paske angrè a, Leta sibvansyone l pou l vann 850 goud, gon seri de gwo nèg, se pa moun nan vale a non, ki yo menm se yo k achte, se yo ki pran angrè a nan men Leta. Epi y al vann ti malere a li a 1500 goud. Sa vle di sou chak sak angrè nèg la fè 650 goud. E se pa yon sak, se pa 1000 sak, se pa 10 000 sak non. Se plizyè santèn de milye de sak. Ou nou wè konbyen kòb yon nèg fè, yon nèg fè nan yon sèl rekòt. Paske l byen ak yon minis. si pa gen moun k ap fouye bouch nan bagay sa yo, pou moun sa yo, ki, mwen menm mwen rele yo les oubliés de la République. Moun sa yo ke tout moun bliye nèt, pa gon moun ki chèche pou pwoteje yo. M vle pale de manman nou, grann nou, papa nou, granpapa nou. Si pa gon moun jodi a ki deside ki di pou pwoteje yo, nou pa menm k ap reve devlopman. Ale wè pou n ta pale de li. Se pou sa nan vale a, non sèlman moun sa yo nou ba yo traktè, depi ou met tèt ou, ou kreye yon kowoperativ legalman, ou gen yon kowoperativ agrikòl ki gen 500 ekta tè. Pa egzanp, blòk sa nou sot gade a la, ki se blòk 6, li gen 1700 moun ki met tèt yo ansanm. 1700. Nou ba yo 5 traktè, nou wè lè pou yo te rekòlte diri an tou, Leta ba yo 2 machin pou rekòlte diri. Nou wè machin sa yo pou rekòlte diri a? Fò m pale nou de yo tou. Gon zanmi lè m di m, m ta renmen fè moun nan blòk 6 la yon sipriz paske mwen wè ke yo gon bèl pwodiksyon, yon bèl pwodiktivite nan kantite diri ke rapò ke m genyen yo fè. Li di, misye di m, a prezidan, machin sa yo se machin ki koute chè anpil. M di, yo koute chè, ki pri yo koute konsa? Misye di m 300 000 dola chak. Sa vle di 2 machin nan t ap pou 600 000 dola. M di, bon, kòm mwen menm m pa avèg, entènèt fèt pou tout moun, m di misye pote modèl la mwen. Avan m al dòmi, alò, abitid la, si m dòmi anvan, premyè dam nan toujou antre sou pwent pye pou l pa reveye m. Epi, m ap fè yon ti rechèch nan entènèt la, paske misye voye papye a ban mwen, m ap gade. M gade, m wè machin nan menm modèl la. Misye di m, non, men machin sa se sou Japon pou n al chèche l, prezidan. Epi m wè menm modèl la, m chèche nan tout Karayib la, ki dilè k genyen l, m wè Repiblik Dominikèn gen machin nan. Nou konn ki pri machin nan an Repiblik Dominikèn? Li koute 46 000 dola. Sa vle di, misye te vle 600 000 dola pou 2 machin, m achte 2 machin pou 92 000 dola. Machin sa yo nou wè la k ap koupe diri a. Men ki sitiyasyon peyi a ladan. Sa vle di, ou oblije je w klere lajounen kon lannuit w ap veye kou. Se pou m di nou bagay yo grav anpil nan zafè sifaktirasyon an nan peyi a. Mentnan, lè yon machin konsa koute 46 000 dola, sa vle di l koute plizoumwen 3 milyon goud. Se nòmal lè sibvansyon ministè de lagrikilti ap bay pou nou travay pou ke chak blòk yo, nou kapab travay pou chak tan yo pral rekòlte. Men depi rekòt yo.